kanpe yon kote granmoun nan sou kòl li sòti di mwen ke m dega. Jenn gason, ki jan w rele? Oh. Sa pa kesyon pou w ap poze m. Ki fanmi w rete? Sa pa kesyon pou w ap poze m. Kot manman w? Sa pa kesyon pou w ap poze m. Ou pa vini nan fason pou mwen reponn ou kesyon sa la. Ban m di w yon bagay gason. M pa vle sa tande. Ou vin anmède pitit fi m nan la. Va pete je m. Gade, wè, wè, ok. Ok gason. Konsa la. Kote nan vin gate sanm la, menn? Kanpe kareman granmoun nan parèt la vin pale. Epi l soud, li pa menm tande byen. Ay, m ta fout granmoun nan yon bourad li menm. Shit, granmoun nan gate sanm, ban m ale tande menn. Yo, kòman w wè sa? Monchè, konnen. Monchè, m pa montre lakay la kounya non men. Ebyen n ap poste nou deyò a toujou monchè. Yo, kat, apa n pa fè kòb la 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 men? A? Yo, ou mal fè bagay yo men. Nou te sipoze, Pa sa monchè. Nou te sipoze fè kòb la la monchè men. Yo vin di men pa sa la men, kounya m blanch la men, m blanch gade. M pa gen kòb men. E ton wo lakay la, m pa konn si misye gen kòb non men, fò m jere may yo. A monchè, w pa ezite. Fò m jere may ton wo wi. W pa ezite. Ton wo pa fè manje? Manje? M pa konn si misye fè manje ak si l pa fè manje. Ou wè, Zo! Ye. N ap tèlman souse nèg sa yo. Bon, anfen. Pa okipe yo. Gen Antoinette lakay la, gen Ese lakay la. Ese a menm, m pa konn sa l genyen, se bay. Ton wo menm ap kwense. Pa okipe l. Ton wo ap kwense Antoinette. Pou Antoinette pa fè menaj. E m konnen Ese gentan nan ti menaj li wi. Ese nan ti menaj li. Nan sivedi. Kiyès nou pral nan sivedi a frè m? Ou pa bezwen fonksyone, ou pa bezwen kòb? M bezwen kòb. Ou pa bezwen pè monchè lè m di w di a mwen. Ton wo pa vle, ton wo pa vle ou pale avèk gason. E mwen menm, m ap fè yon fason pou m fè kòb sou yo. Ou genlè pa konprann. Mwen m bezwen chonje sandal sa mwen menm. Chonje? A monchè. Li bezwen chonje. Tande, tande, tande. Ann al lakay. M pa konn si ton Wo gentan fè manje. M pa konnen madanm ni pa la tou, ton Wo k la. M pa konn si Antoinette fè manje tou non. Ann ale vit. M pral gade. Salut bèl timoun, kòman w ye? So, kanmenm pa lou, ban m 2 minit silvouplè. Mèt ou fè yon ti mete sa souple pou atè. M prese wi. So nou ka fè yon ti pale, sa pa yon pwoblèm. Ok. Kòman w ye? M anfòm. Ah bon, m anfòm. Paske lefètke m kanpe anfas yon moun tankou w, bon m gentan santi m twòp ki anfòm. E an pasan, kote m te wè w t ap soti a, se la w rete? Wi, lòt bò. Ah bon, an pasan m se Ti Michele. Mwen se Antoinette. Ah bon, Antoinette. Men poukisa w chwazi fè mòd konsa, Antoinette? Kisa m fè w la? Yo pa vle m pran lamen nan men moun. So, yo pa vle w pran lamen nan men moun. Kiyès ki pa vle w pran? Paran m! Epi malè m p ap ka ret kanpe pale avè w la non. Ah bon, ebyen n ap pale yon lòt fwa, Antoinette. Wi. So, m ta vle pale avè w yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm, n a pale. Ah ok. Shit. Li pa lèd non. Men li genlè dwòl tou, moun lakay li tou. Antoinette, m gen plan pou ou. Hey, gad yon koze mezanmi. Papa m voye m nan dlo. Pou ti gason poko menm bezwen pale avè m, papa m te bare m talè a nan pale avè l kounya la l bezwen pou papa m bat mwen, mwen m pako pran pa ka pran baton kounya non.